poze w kesyon, ki kilòt ki sou w la? On panta ble. On panta ble? Kesyon de baz, ou raze nan moman an? Wi. Poukisa w raze? Paske m toujou fè sa. Ou pa gen anyen w ap tann, anyen menm. Ou just raze paske w toujou fè sa. Men se pa paske kòmsi, bagay sa yo. Se pa pou anyen, mwen toujou fè sa. Kòmsi se yon abitid li ye. Depi l vini, depi yo pouse m toujou fè sa. Ok, ou pa kite pwèl menm? Non. Aba pwèl, viv tèt kale. Wi. Ki dènye fwa w griyen l, cheri? Oh, sa fè yon bon, sa fè yon bon tan. Sa fè yon bon jou, pale byen. Sa fè yon bon tan, paske m gen lontan m pa fè sa. Poukisa w pa fè sa, cheri? Paske moun. M pa ka konprann non, men fò nou pataje, men kisa w fè pou ede peyi a avanse? Kisa w fè pou ede latè kontinye woule? Kisa w fè pou kontribiye nan kè kontan jenn gason ki egziste? Lè w jwenn yon gason ki gen WhatsApp, ki pa deside pran zam, kisa w fè pou ede l, pou ankouraje l ou menm? Ou gen tout materyèl nan men w, ou gen tout kondisyon reyini, men kisa w fè ou menm, tande, tande, men kisa w fè pou kontribiye nan kontantman nou menm jenès maskilen an? Nou ba l tan, nou ba l tan. Nou pa vle tan nou menm, koko n bezwen. Lè n bezwen tan, n achte revèy, n achte mont, nou met lakay nou. Tandiske e pa tout ki renmen koko ki renmen pou w ap pede fè sa non. Ou ka jis fè l pa sipriz. Pa sipriz? Ki gason ki pa renmen lè w fè sa? Tankou ban nou egzanp. Konnen yo renmen, men yo pi renmen sipriz lan, tankou ba yo l san pa patat. Men pa di nou pa renmen l nan, m pa renmen sa. M pa renmen sa. Ou gen bèl griyen? Wi, m gen bèl griyen. Sa k fè w konnen ou gen bèl griyen? Oh, paske depi m konn fè l jis pou m gade tèt mwen. Èske w konn eseye konpare griyen pa w la avèk lòt griyen? Non, m pa konn fè sa. Ou poko janm wè yon lòt griyen nan vi w? Non. Gade m nan zye. M ap repoze w kesyon an. Ou poko janm wè yon lòt griyen nan vi w? Non. Ah, ti pitit, w ap ban m dezòd wi. Serye wi. Ou pa janm wè lòt griyen? Non. Bon ok, brèf, pale m de li non. Ki koulè l, ki gwosè l, ki longè l? Fè m wè imaj la non, devan tèt mwen la, rapid vit. Koulè sa l ye. Ahan, aprè? Ou wè m son moun ki gwo. Cheri, sa pa gade m. Ban m, ban m koko a la. Ban m, lage l nan men m. Pale, m ap tande w. Wi, li gwo. Ahan. Wi, men ou di m ba w koulè l, ba w gwosè l. Aprè sa, pa gen lòt ti detay ankò? Non, pa gen lòt detay. Ki pòz ou pi renmen? Bakchat. Poukisa? Paske ou jwenn plezi ladan l avèk tap. Ou renmen ti plezi w, ou renmen ti tap ou, ti bagay sa yo, ti dan krab ou tou? M pa renmen l. Premye fwa ou te jwenn li an, kijan sa te ye? Èske se mal yo te mal ba ou l oubyen misye pa t pran san l oubyen l te melanje l, li te ba w tout krab la nèt? Paske gen dan an, gen krab la wi. Pi gason oma non misye te ba w. Antouka mwen menm lè mwen bagay sa yo fè l, jis m tande se yon. Kòman yo fè l, e pa sa m di w cheri. Pa met, gade, gade. M pa pran feeling ladan l. Men èske w te sezi? Èske w pa di, gad mesye, sa misye fè nan bouda m la? Ou pa vire w kwaze men w di, sa w fè nan bouda m la? Enben nòmalman depi l fè l ou sezi, ou tou bay vag, ou tou dekonsantre wi paske ou pa t atann a sa. Ok. Sa vle di w kanpe plimen an pou yon ti dan krab. Wi. Ou dous? Anpil. Ah. Chet, poukisa nou pa just di m wi oubyen non? Poukisa ou met anpil nan dèyè l? Kòmsi poukisa ou met anpil la? Why? Why ou met anpil nan dèyè l? Sa sa vle di? Yeah. Paske depi kòmsi depi w kòm depi yon fi ou konn depi w dous ou pap menm bezwen konnen ou pap menm bezwen tande moun ki pou di w sa tou non. Oh, sa vle di ou goute tèt ou konnen w dous? Gen pawòl toujou. A men ban m yon ti dlo, kijan w Se pa goute m goute tèt mwen mezanmi. Sa w fè? Kòmsi lè w tankou al nan relasyon, gason an gon kote l ap kanpe pou l di w shit. Sa vle di depi w ap jwenn ti bagay sa yo, fòk ou dous pou jwenn moman sa yo. Ou jwenn ti bagay sa yo souvan? Kòmsi m pa al nan bagay avèk plizyè moun, men kòmsi Ah, mwen, ou konprann mwen? Ou reponn byen, mwen renmen jan w reponn nan, wi. Oh, konbyen tan w genyen depi w ap gad show a la? Oh, sa fè lontan. Oh, ou konprann mwen? Premye fwa m poze yon moun yon kesyon, bagay, li reponn mwen jan l pou l reponn mwen an. Yeah. Ou entèlijant wi, m renmen sa wi. M ap pran w kanmenm, e pa pale n ap pale, n ap pale. M ap pran w kanmenm. Konbyen dwèt? De. Ok, nan kisa w pi fò nan fè bagay? Nan tout nèt. Ah, pa fè m sa. Tout bagay nèt. Kòman tout bagay nèt la? Yeah. Nan kisa w pi fò? Ok, nan kisa, nan kisa? Ou byen konprann sa m di w lan. Kòman? Ou pa timoun piti ou byen konprann. M pa konprann anyen. Tout bagay nèt. Tout bagay. Ou pa ban m yon ti detay? Non. Non. Poukisa? Paske m pap ka ba w plis. M ba w sa, m ba w sa ou merite. Sa m merite? Oh, ou mande yon ti bagay, m ba w yon ti bagay kanmenm, m di w tout bagay. Ou pa chich kanmenm. Si m mande w yon ti bagay, ou ban m yon ti bagay. Omwen, gen lavi. Antouka, m chich, w pa bezwen enkyete w, m chich. M pa ka, m pa renmen kouri bay konsa. Ok, sa vle di fò m pran pasyans ansanm avè w. Yeah. Ok. M gen pasyans ou menm. Ok. Ok. E lagè, e lagè wi. On gè wi. Ok. Lè w fas a fas ansanm avèk yon gason nan chanm, like, kisa pou nèg la ta sipoze fè, tankou, ki kote pou l ta sipoze pase men l avan pou l rale w mennen w vini, epi aprè kèlke minit pou w anba zozo? Monchè, si pou m nan chanm avèk yon nèg, se ke se nèg mwen ye, premyèman. Li ka nèg yo tou. Non, li pa ka nèg yo, nèg pa m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Lè se si m di w nèg yo, lè w gon nèg ansanm avè w, ou konn nèg kiyès li ye, cheri. Ou konn bagay, e gran timoun yo ou konnen. Ou konn bagay yo. Ou pa janm konn di se nèg ou nan, li pa fòseman nèg ou. Li ka nèg nou. Sa vle di ou menm ansanm avèk yon lòt moun. Ou pa janm konnen si l gen mèt. Monchè, depi se nèg moun li ye, pase menm depi m ap afiche w, si se nèg moun nou ye m ap konnen. Ou se yon fanm pou gason ta pè. Bon, kite w pran m nan plan konsa, m ap afiche w kareman. Bon bagay cheri. Ou nou tande sanse. L ap fè nou pè. L ap fè nou pè. On ti sakrifis afiche pa ka touye nou, mezanmi. Ya konprann nou, gen sa ladann tou, tout bagay merite sakrifis. Tout bagay merite sakrifis. Sa vle di ou menm ou afiche. Yeah. Dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Konbyen tan ou ka fè ap plimen? Bon, m pa ka fè anpil tan non, paske yon moman kaka voye sou mwen. Yon moman ou kouche, ou poze, ou mete w trankil, dous tankou yon ti bebe. Ti zozo oubyen gwo zozo? E, m renmen toulède. Ou renmen toulède. Men si w t ap ka fè yon chwa. Ban m ti piti a paske m panse. Ti zozo yo domine live la aswè a la wi. Felisitasyon wi ti mesye. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ya paske ou ka fè plis mouvman paske defwa depi moun nan gen gwo bagay sa yo, yo plis, yo, tankou yo gentan konnen nan tèt yo gen gwo bagay yo brou, brou, non. Kòman yo fè? Se sa w fè. Kòman yo fè? Yo ret antre yo vini kòmsi se non jen k ap antre, antre, antre. Li pa bon konsa. Kijan ou fè l? Y ap frape, y ap frape bagay ou. Li pa bon konsa. Ou menm ou prefere rete nan ti zozo a, ou distrè w, fè sa w vle ladan l. E konsa w twouve w bon nan yon plimen ou menm. Ou se yon fanm fontèn oubyen lè w ap voye ou just santi yon ti bagay pase nan kò w, yon ti kouran, oubyen yon pipi, bagay sa yo? M pipi. Ou pipi? Èske sa pa konn deranje w tankou pou w ap plimen avèk yon gason epi w ap pipi sou kabann nèg la, fèy chanm nèg la santi pise? M tou big up chak grenn fanm ki konn ap pipi sou kabann. E pa kabann mwen non, kabann. Pise sou kabann moun, ale, fè chanm gason santi pise, lè yon lòt fanm vini, yo derespekte nou, yo panse se timoun nou ye, yo panse pipi n pipi nan kabann. Poutan, malfektè sa yo e pipi sou kabann moun. Li pa bon. Yeah, tankou defwa ou konn santi w bay wi. An aprè, men lè w nan pozisyon w ap wè, w ap menm rann kont de sa menm. Ou fè sèks an dèyè deja? Non, mwen poko fè l non. Ou poko fè l? Mwen, m pa konnen futur mari m nan si l pral mande m fè sa. Like depi w gen yon mari ou prè pou fè tout bagay li mande w? But kòm li rete yon eksperyans, of course. Ou ta renmen, ou ta renmen pase pa dèyè? M ap fè sa, on lè m panse m ap fè sa, men kòmsi se pa yon bagay kòmsi m pral pede fè l, fè l, fè l toutan. Ou just bezwen konnen kisa moun yo jwenn ladann epi pou w ka bay avi pa w ladann. Se yon eksperyans li ye, sa vle di ou ka. Se sa m di la chérie, se sa m di ma chérie, se sa, se sa m di doudou. Ok men sa poko janm rive l fè ti pase, ti bagay ladann anyen menm? Non. Li vyèj. Ou vyèj. Ou sonje premye fwa ou te fè bagay? Wi. Kote w te ye lè sa? Ki laj ou te genyen? M te gen 17 an. Ok, pa mal. Ki kote ou t al pran zozo sa la? Ok, m te ale kay mennaj mwen. Epi tou, m sonje se yon lè m te pral nan kou. Epi m te ale, m pa t al, m te fin, bon mwen m te kòmanse. Talè, eskize, kòman gen gason nan kòmantè k ap di viv ti zozo? Mesye, fè kò nou di tande nan kòmantè yo tande, ou gason menn w ap di viv ti zozo menn. Kot sa gade w? Oh, wi cheri, eskize, oh, pale non bebe. Wi, mwen t al lekòl lè sa, epi tou, mennaj mwen di m, epi tou, pou m vini, epi m ale, epi sa fèt. Ou te bay anpil san? Èske lè w te rive lakay, non, èske lè w te rive lakay ou pa t gen moun ki te sispèk anyen? Pa t gen moun ki te sispèk paske manman m pa t la. Monica antre, w al kouche? Wi. Sa vle di ou pa deside fè ti kanpe a pou nou? Gwo mal ou fè nou la wi. Serye wi, bon wè di, wè m rete la, e dòmi m ta pral dòmi. Dòmi w ta pral dòmi? Epi w di, men nan ki moman w di ba w voye demann nan live lan? Nan ki moman w di kèt ban m fon ti moute? Nan ki moman?